Jodi a nou la ansanm avèk ou e pou nou montre w e kòman seramik la poze. Alò men kòman ke nou poze seramik la. E nou pral pike l. E sa se talad nou pral pike mi an. E sa k fè ke nou pral pike l paske li ankò e li pentire. Sa se lè w fin pike pale a, fòk ou pase tolobong ladan l pou siman an ka byen kole. E pou l ka byen kole. Men ni pou l ka byen kole. E jan n ap travay la se konsa, e fòk ou pase tolobong. Men ni, ou pase tolobong nan byen pase. Jan n ap fè sa pou l ka kole. Alò, e se konsa yo fè l, nou fè l. E lè n ap travay ansanm avèk yon kliyan, e pou travay la byen travay. E se konsa yo fè l. E Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Ke li fè pou nou, alò nou fin pike beng nan, sa se pati seramik la, e sa se yon beng atè a ki te sal la, men ni. Men kòman bagay la ye. Ou menm k ap gade videyo sa a, silvouplè, kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou, e kite yon grenn abòne pou nou, pataje l bay yon zanmi pa w. Se yon fason ke w ap fè kè nou kontan anpil anpil. Epi tou pou nou ka plis enterese ba ou pi bèl videyo ki genyen nan mond lan.